ke nou. Sensèman. Se swa ou aksepte ret nan kay la oubyen ou kite jenòm ou. Kisa w fè oh? Sa w tande a ke nou. Swè sa. Epi ke nou, kisa k pase? M pap kite kay la e m pap kite nèg la. Kisa k ap fèt? M pap fè anyen non. Kisa k ap fèt? M pap fè anyen. Yo pa tranke nou. Ou wè nan ki nivo m malelve? Ou wè kouman w kase chèn mwen an? E lòt semèn se djòl w ap kase mwen menm. Se swa w bay kay la oubyen w kite jenòm nan. Depi l fin di m li pral marye a, nanm mwen vle kite kò m. Franchman bagay sa tèlman ban m pwoblèm, menm mache m pa ka mache. M ap viv se tankou m pa egziste. E franchman. Si w wè sa, nan televizyon l ap wè maryaj wi. Fò m soti. Kounya mari m vo m renmen l la li pral marye ak ki fanm? Avè l? M pa kwè. Sista! Yo m ap rele. Pa gen w ap pale konsa. Pitit, m gen pwoblèm pwoblèm. Sa w genyen? M gen bagay pou ou wi men. Tande la. Sa w manje? Kòman fè sa rive konsa? Manje pa enpòtan pou mwen ankò non. Manje pa enpòtan pou ou ankò. Sa pase men fòk yon ti bagay sa w genyen konsa menm. Ou sonje de li m t ap pale w la? Ou brize kè m. Lè l te pale w. Franchman, nanm mwen soti nan kò m. M ap viv, m pa egziste. Nan nivo m renmen l freo, m tèlman, e paske m pa jwenn lòt mo pou m mete nan plas renmen sa k fè m itilize renmen pou li. M tèlman renmen l, kareman, ou konnen l pral marye? Li di m sa freo. Li pral marye wi. Tandiske lè l t ap koze avè m la, li pa t janm di m li gen mennaj. Sa ap touye m nan wi. Nan ki nivo m vin renmen l? Padon cheri. Finalman m konprann ou. Ok. Ma chérie. Kòman w ye? Sa genyen? Se mesye sa k fè w la?